N ap tann nan ou yon grenn mo ki pou ankouraje nou sou wout la. Defwa nou pale pou pale, Senyè, men ou pa reflete nan nou de la pawòl ki ka pase swaf nou. E se youn nan rezon k fè chak segond nou dekouraje, nou toujou ap pwoche pre ou. Ou di lòm nan tèlman pa bon, nou ta dwe viv bò kote l. Nou ta dwe kòm yon pye bwa plante bò dlo a epi pou n ap bay fri chak sezon. Men Dye vin di w gen de moman n pa bay sezon, se nan enkredil nou. Men maten an n koube devan w ak tout eta ke nou ye, nou mande w yon transfòmasyon despri, Senyè. Pandan nou pral pale nan non Senyè Dye, nou pa konnen ki mo k ap pase swaf pèp la. Nou pa konnen ki mo tou k ap pase swaf nou. Men ou menm ki viv anndan chak de nou, Senyè. Ou menm anndan chak de nou konn sa k ap travèse nou. Ou konn ki mo, Senyè Dye, ki ka soulaje nou nan sa n ap konnen pou moman sa la. N ap mande yon grenn mo pou chak moun, Senyè Dye, ki pral tande lapawòl ou. E n ap mande w, Senyè, ke w pran kontwòl atmosfè a, Senyè Dye. Tout lespri, Senyè Dye, ki pa dakò moun tande lapawòl, kounye a menm nou mare l o non de Jezi Kris e n mete l anba pye nou. E n deklare se pou chak de nou tande lapawòl e se pou nou jwenn yon grenn pawòl ki pou pèse nou, pou ankouraje nou sou chemen an pou jiskaske w va retounen. O non de Jezi Kris nou priye. Amèn. Mèsi Senyè. Bondye beni w. Nou gen yon sijè maten an ki di, Ak lafwa pa gen anyen ki enposib. M pa konn èske w ka di sa avèk mwen. Repete, ak lafwa pa gen anyen ki enposib. Ak lafwa pa gen anyen ki enposib. E maten an, nou te fè tout semèn nan epi n ap gade pou n wè de kisa nou ta sipoze pale. Epi Dye t ap fè m konprann nan moman nou rive la, yon sèl bagay ki ka kenbe w kretyen toujou se lafwa. Labib ap fè nou konprann lafwa li se yon bagay ke ou kwè ladan l san w pa wè l. Jodi a petèt si m t ap di w, w ap di chak de nou, nou vini la, nou pran fredi a maten an, nou vini paske nou gen yon bagay ke n ap tann. Nou gen sa yo rele yon esperans. Ki se kisa n ap tann? O dènye jou, nou gen yon bagay ke n vle epanye. Epi, mwen santi maten an pou nou te pataje ansanm. Sijè sa a ki se, Ak lafwa pa gen anyen ki enposib. Mwen ta renmen di w sè m ak frè m k ap tande m la, gen de moman difisil ou konn ap travèse nan lavi. Se sèl lafwa ki ka chanje sikonstans la. Gen de moman difisil ou konn ap konnen nan vi w. Se sèl lafwa k ka fè w rete kretyen toujou. Gen de moman lavi konn vire kont ou. Se sèl lafwa k ap fè w rete kretyen toujou. M ka di tou gen de opòtinite ou konn ap jwenn materyèl yo. Se sèl lafwa k ka fè w rete kretyen toujou. Maten m pa vle vini pou n ta fè bri, fè bri epi pou w pa konprann sa m ap di w. Men m vin pale w lafwa se yonn nan sa ke w kwè men w pa ka touche l, ou pa ka manyen l. Mesye gon bagay yo fè pou yo ougan, yo chèche yon ta de estati oubyen yo al pran tèt mò yo mete lakay yo pou yo fè yo fè w wè sa yo. Men m vin di w yon bagay, menm mesye sa yo k ap adore estati yo, yo konnen. Gen yon mèt ki depase tout sa y ap fè yo. Mesye yo konnen malgre yo nan kondisyon yo ye a, yo pa bon. Jodi a, nou gen yon bagay nou vle wè. Mwen vle gade ansanm avèk ou de ewo, de moun ki dakò avèk lafwa ke pa gen anyen ki enposib, de moun ki dakò avèk lafwa sa ka chanje. Ou menm ki gen Bib ou, ou kapab ouvri ansanm avèk nou nan Ebre chapitre 11 et le verset 11. Nou pral gade e pou nou fè yon ti pale de dam sa ki se te yonn nan sa ak lafwa l ki pa t dekouraje. Men li te rive nan yon kondisyon li ta dwe dekouraje. Pou nou avanse pi rapid, paske tann yon moun li, li ka pran yon ti tan. Li di c'est par la foi que Sarah, elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité, parce qu'elle crut à la fidélité de celui qui avait fait la promesse. Sara nan yon kondisyon, petèt anpil moun, si w pa gen lafwa nan kad sa, ou ta pral konprann Sara ta dwe bay vag deja, Sara ta dwe kite pye Bondye sa, Sara ta di ban m lage sa, paske m ap priye twòp, m fè twòp tan m ap priye, èske pwoblèm mwen an ka rezoud? Men m vin di w yon bagay, Sara kenbe lafwa malgre difikilte. M gon bagay ke m ta dwe di w. Anndan fanmiy sa yo rele, anndan, ann di anndan lòm nan, pou m pa ale trè egzajere, pou m pa al di fanmi gason. N ap konprann, aprè yon dire de tan, pou nan laj Sara pral rive, Sara pa gen pitit. M p ap vin di w Sara pran imilyasyon, m p ap di w sa. M p ap vin di w Sara konprann lavi pa gen sans pou li ankò, m p ap di w sa, paske w deja konnen sa. Sara dakò kenbe lafwa. M di w ak Jezi, pa gen anyen ki enposib. E ak lafwa, Dye ka chanje moman difisil yo an moman fasil. Sara dakò l kontinye lapriyè. Sara dakò pou l kontinye kenbe lafwa. Pa bliye m ap pale w kèlke pèsonaj. E si m ta rete nan yo pou m dekòtike yo tèlman anpil, nou ka pase tout rès apremidi a nou pa prale. Se sa k fè n ap tou pran yo, nou ka sèlman ba w non yo. Sara se te yonn nan moun ki te steril. Sara pa t ka fè pitit. Men Sara dakò kenbe lafwa. Moman difisil Sara ap travèse, imilyasyon Sara ap travèse, Sara kenbe lafwa. Sara pran dè wont kote k gen moun la, Sara dakò kenbe lafwa. M pa bezwen wè ki valè imilyasyon Sara t ap pran nan men fanmi l, men Sara dakò l kenbe lafwa. A 90 an, Dye di Sara, si w dakò kenbe lafwa, la m oblije beni w. E m gon bagay m vle di w, ou wè otan ke w dakò kenbe lafwa, ou wè kò w la li pa depase Bondye. Otan ke w dakò kenbe lafwa, se pa laj k ap mete w deyò, se pa kantite tan ou fè nan pwoblèm nan k ap mete w deyò, men se lè lè a rive, Dye pral di w wi prete m sa, paske dosye sa fè twòp tan nan zòrèy mwen, m pral delivre w nan espas sa. Sara konnen de moman difisil. Men a 90 an, Dye pral di sa. E fò m di w, m gon bagay m vle w konprann. Petèt pandan m ap pale, m ap kouri, ou ka pa konprann si se nan mande yon ka ki enposib la. Mande yon ka enposib, paske nan laj sa a, n ap gade daprè lamedsin, yo di nou depi fi a li gen 45 an, nan kondisyon sa a, li rive nan yon lè kounye a la, li ka jwenn yon timoun. Men se yon gras Dye ka fè. Pa Sara double li menm, li rive nan 90 an. Pou Bondye pa gen anyen ki enposib. Se vre pou ou ka santi ka w la li depase. Se vre pou ou ka santi pwoblèm ou an depase. Men m vin di w ak Bondye pa gen anyen ki enposib. M vin di w ak lafwa Dye ka chanje moman difisil yo an moman fasil. Èske n ka rete twòp sou Sara? Sara te steril. Epi Dye pral chanje sterilite an fekondite. Dye pral transfòme bagay. M vle di w pwoblèm ou an, li va depase Bondye. Men w sèlman bezwen kenbe lafwa. Petèt jodi a, pwoblèm ou an ka yon pwoblèm, li ka pa yon pwoblèm ki egal avèk pa Sara. Paske m pa konn kisa w ap travèse. Ou ka jwenn pwoblèm ou an nan yon lòt ang. Petèt pwoblèm ou an kapab se nan fwaye a ou jwenn li ou menm. Petèt ou menm pwoblèm ou an kapab se nan fanmiy lan ou jwenn li. Petèt pwoblèm ou an ou menm kapab se nan vwazinaj la ou jwenn li. Kapab pwoblèm pa w la kapab se nan travay kote w ye a ou jwenn li. Men m vin di w ak lafwa, pa gen anyen ki enposib. Ak lafwa, pa gen anyen ki depase Bondye. Sara te gen yon pwomès sou lavi l. N ap avanse, nou pral pran yon gran sèvitè ki se Jozèf. Sèvitè sa a, li gen yon pwomès sou lavi l. Bondye beni w wi. M pa vle w ap dòmi paske pa bliye m te di w sa, m p ap kenbe w twòp. Jozèf te gen yon pwomès sou lavi l. Bondye te pwomèt Jozèf pou l leve l an dinite. Men, youn nan sa Jozèf fè, pouvi ke l konnen tout moun yo se fanmi li, tout frè, papa, manman, yo s on sèl, Jozèf pa chwazi kenbe sa sekrè paske inosaman, pandan Dye pral montre Jozèf sa epi li pral fè, Jozèf pral fè yon sonj. Anndan sonj sa ke Jozèf pral fè a, Pandan li pral dòmi, epi Jozèf pral wè solèy la, lalin nan, avèk 11 zetwal, yo pwostène devan l. Sa se te rèv Jozèf pral fè. Epi Jozèf pral pataje revelasyon sa avèk Jakòb. E de la Jakòb pral genyen yon lòt pakou anndan kè l, ki pral sa petèt yo rele ipokrizi, ki pral sa yo rele la haine kont sèvitè a. Pakou sèvitè a pral kòmanse parèt difisil. Paske li te dakò pataje sa l te wè a ansanm avèk Jakòb. Jakòb pral di sèvitè a, li pral parèt kòm yon sans pou l montre sèvitè a li ka entèprete sonj lan. Jakòb pral di sèvitè a, selon sa w di la yo, ou vle di solèy la ki reprezante mwen menm, manman w ki reprezante lalin nan, e 11 zetwal yo ki reprezante 11 frè Jozèf yo. Ou vle di ke nou gen pou pwostène devan w? Epi de la jalouzi a kòmanse. De la lavi Jozèf kòmanse parèt difisil. M pa konn kisa w gen sou lavi w. M pa konn kisa Bondye te di w a de. M pa konn kisa Bondye te di w pandan w nan pwofon somèy. M pa konn ki pwomès tou w gen sou lavi w. Ebyen, tande sa m ap di a, m gon konsèy m ap ba nou. Pa maltrete moun, tande, paske w pa konn kote pèsòn moun prale. Ann sispann gad moun sou aparans, tande kretyen, paske n pa konn kote pèsòn ap rive. Vide la, mesye pral kòmanse fè plan pou yo jete sèvitè a nan pi. Yo pral jete sèvitè a, li pral konnen de moman di. Sèvitè a pral pase moman kote yo pral akize l. Sèvitè a pral pase moman kote li pral pran prizon. Men yon sèl bagay ki genyen. Depi w wè desepsyon, mèt tann resepsyon. A m pa konn konn si w la ansanm avèk mwen. Sèvitè a pase yon moman difisil. Sèvitè a konnen de moman di. Men w konn sa m pral renmen an. De prizon, sèvitè a pral vin premye minis. Men se sa pa konn fèt. Ou ta dwe deyò pou jwenn moun anbrase w. Ou ta dwe deyò pou jwenn moun mete w anlè. Men ou konprann de prizon. Epi Dye di gade, m te gen yon plan sou lavi w wi. Dye di gade, sèvitè, se vre w pase moman difisil sa yo pou inosan w. Se vre w pase moman difisil sa yo, se vre. Men ou gen yon pwomès ki te sou lavi w. Non w p ap fini prizonye. M pral chanje non w tande, sèvitè. E m vin di w sè m ak frè m k ap tande. Gen moun la Dye ap chanje. Dye ap chanje fason bagay yo. Se vre bagay yo ka di, men ou pral jwenn moun ki pral rele w tande. Ou pral jwenn moun ki pral bezwen pale avè w. Ou pral jwenn moun ki pral di se vre ou pase moman di, yo pa t ap konnen si w t ap leve. Men Dye, ou gon pwomès sou lavi w. Lavi w pa ka fini mal. Alelouya! M konprann sèvitè a pase de moman di. Sèvitè a konnen prizon. Men ou konnen finalman pwomès Bondye sou lavi sèvitè a, to ou ta l ap akonpli. M vin di w pwomès Bondye sou lavi w, to ou ta l ap akonpli. Sa Dye te di w la, l ap fè l. Menm lè l te di w li pa t gen moun la, menm lè l te di w li te gen moun la, men m vin di w kenbe lafwa, avèk lafwa l ap fè l, avèk lafwa li kapab, avèk lafwa li ka travèse w. Dlo a ka fò, se vre. Ou ka santi ou pa gen a ki rele, a ki reponn ankò. Men m vin di w sa Dye te di w la, l ap fè. Malgre Jozèf pase prizonye, se vre, men Jozèf anndan li, li te gen pou l te sèvi kòm yon pilye pou fanmi sa. Jozèf travèse, tande. Petèt si m t ap avanse, m t ap avè w. Twa jèn Ebre yo, yo rive nan kondisyon. Mesye yo rive nan kondisyon kwense. M vin di w yon pawòl. Menm lè w wè moman an di, kenbe lafwa, tande. Menm lè w wè bagay yo parèt kwense, kenbe lafwa, tande. Paske m gon bagay m konprann. Pa gen moun ki kenbe lafwa. Pa gen moun ki dakò kwè nan Mèt la. Menm lè w ta wè kannòt la ta vle plonje. Men lè w rive yon lè, rele Mèt la. Di Mèt la, men m wè kannòt la vle plonje wi. E ou ki te di m mèt ret nan kannòt la. E ou ki te di m mache avè w. Menm jan Pyè te fè l. Pyè rive yon kote, l di Jezi, ou rele m vin jwenn ou. Men kisa m ap jwenn kòm garanti? Epi Jezi pral pale a Pyè. Li di pa gen pèsòn ki kite manman l, papa l, fanmi l pou l vin swiv mwen. Li p ap janm soti wont. M gon bagay m vin di w, menm lè w wè bagay yo difisil, Dye gen dènye mo a. Mesye rive nan kondisyon kad la mare pou yo. Wa Nebikadneza, mesye pral pase lòd. E se chèf li ye, se lòd pa l yo, se yo ki ta dwe pase. E mesye, pa bliye, mesye kenbe lafwa. Mesye gon liy ke yo t ap swiv. Epi moun k ap travay avè l yo pral di, Se vre, men son an sonnen. Mesye pa dakò adore estati a non. E misye pral repase lòd la ankò, li di, gade, nou pral resone ankò. Si mesye sa yo pa ta deside, nou gon lòt wout nou pral fè a mesye sa yo. Lè ènmi an gen wout li prepare pou l fè avè w. Dye gentan gen baryè kouvri pou soti, tande sè m. Amen. Lè ènmi an gen kote l konnen l pral kwense pou l fini a lavi w. Epi Dye gentan gen kòtèj li ki pral mache dèyè w. E gade lè kòtèj se Dye, Dye k pase avè w. Lè se kòtèj Dye k avè w, m gon bagay ke m konprann. Lè w gen kòtèj Bondye ap dèyè w, se pou moun kanpe sou ran ap gade w. Se pou gen moun ki pa t vle wè w, ki dakò ke Bondye w ap sèvi a l se Bondye. Se pou gen moun ki pou vin di, ban m swiv Bondye sa a. Paske si l pase ak entèl, li ka pase avè m tou. Pral di an nou chofe fou a 7 fwa pli non. Se mesye sa yo pou nou gangrennen yo nan yon ti tan k pi mwens. Pou derespektan sa a, nou pap lage yo fason fou a ye a. Ap twò frèt pou mesye yo pral pran twòp tan avè yo mouri. Gen moun ki pral rekonèt ou. E menm jan m pral di gen moun ki pral rekonèt ou alakoz Bondye k anndan w lan. Gen moun ki pral rekonèt Bondye akòz ou menm. Paske wa Nebikadneza pral rekonèt Bondye se atravè mesye yo. Pa bliye chak grenn mesye sa yo pote Bondye anndan yo. Wa Nebikadneza pa janm konn Bondye paske l panse se li k Bondye a. Men l pral konn Bondye atravè Bondye k anndan mesye yo. Petèt si m pa ta bezwen gaye nèt, m t ap di w, ou se yon ti Bondye. Petèt gen de difikilte ou poko antre ladan l pou moun wè w Bondye anndan w, men w pote Bondye anndan w. Mesye yo rive nan yon kondisyon, kat la kòmanse mare, mesye yo di, gade, lafwa mesye yo pral fè mesye yo di, m p ap adore estati a. E mesye yo tèlman gen yon kwayans ki fèm, mesye yo di menm si Bondye pa ta parèt nan moman an vin delivre, mwen dakò pou m mouri pou nou. Konbyen moun avan kat la mare ou gentan ap panse avè Ayiti? Konbyen moun avan kat la mare ou gentan ap panse avèk ansyen mennaj ou te gen deja? Konbyen moun avan kat la mare ou gentan ap panse ansanm avèk ansyen biznis ke m te genyen an, ansanm avèk ki opòtinite m te ka jwenn si m te nan mond lan? Konbyen moun avan kat la mare epi lespri w kòmanse vè lòt kote? Kat la mare pou mesye yo, e mesye yo dakò kenbe lafwa. Kat la di pou mesye yo. A, mesye yo pral kòmanse mare. E finalman kote w ye a w nan yon peyi etranje, si o si w ap mouri. E mesye yo, wè si mesye yo menm di, m dakò pou m adore pou sèlman jou sa. E sa fè gen anpil kretyen toujou gon ti rekreyasyon y ap pran. A m ka fè sa, m p ap kontinye ladan l, men m ka fè l, m ap mande padon. A m vin di w malè a ou menm. Pandan w pote Bondye anndan w, Bondye ap tann ou nan yon sikonstans pou leve l anlè, epi se lè sa w di, m ap bese lèbra pou m pase enpas la. W ap mouri. W ap bese lèbra pou pase enpas la, w ap mouri. W ap bese lèbra pou pase enpas la, o dènye jou, w ap jwenn nan pòt etwat la. Epi mesye yo di, menm si Bondye m nan pa ta vin delivre m, mwen dakò pou m antre nan founèz la. Ou konn gen de desizyon, gen de pozisyon, on dirè lè w pran l pou Bondye, Bondye pa ka pa kanpe pou ou, tande. A, nan kondisyon sa, mesye yo dakò leve non Bondye non. Bondye pa ka pa kanpe pou mesye yo la. Epi yo pral lage mesye yo. Lafwa mesye yo. Lafwa mesye yo sèlman pral kòmanse. Gen moun ki pral mouri, se pa mesye yo k ap tiye yo. Moun ki ta pral lage mesye yo, yo pa menm ka rive pre kote founèz la ye a. Yo gentan elimine deja. M pa bezwen di w pou mesye yo pral desann anba nan founèz la. Wè, m ap di w yon pawòl. Nan moman difisil w ap travèse a, ke Bondye pran moman ansanm avè w. M pa konn sa w ap travèse, m pa konnen mwen menm. M pa konnen. Petèt m wè pa m nan, m pa wè pa w la. Men kèlkeswa moman difisil ke w ap travèse, ke Bondye antre anndan avè w. E wè si Bondye antre anndan avè w, ènmi an pa ka fini avè w. Si Bondye antre anndan ansanm avè w, moun ki panse l ka fini avè w la, l pa ka fini avè w. Wè si Bondye dakò pran pwoblèm nan ansanm avè w, dife a ka cho se vre, men l ap cho pou mèt li. Moman an ka di se vre, men l ap di pou mèt li. Espedisyon an ka tèrib se vre, men se pou l tèrib pou mèt li. Epi mesye yo dakò yo desann. De la, wa Nebikadneza pral di, Gon bagay ke m konprann lè l monte sou balkon l, paske l gen vyann k ap griye anba a pou sant li monte vin jwenn li. Epi l pral fè yon koudèy nan founèz la. Epi l pral di, Mesye, gade konbyen moun nou te lage nan founèz la. Mesye yo pral di se 3 nou te lage. Li di mesye jan m wè a ta sanble n fè yon erè. Ou konnen ènmi an konn fè erè tou. Paske li pa byen wè. Gen bagay k ap pase sou lavi w e pa tout li wè. Gen bagay lè l wè nou plizyè n pa plizyè e pou kont ou ye. Gen bagay lè l wè se plizyè k ap mache ou pa plizyè vre. Ou pou kont ou se vre. Men m pral di w yon bagay lè kòtèj selès la avè w. M pral di w yon bagay lè mèt la akonpanye w. E pou moun kòmanse di sa m te panse a e pa sa. Sa m te lage a e pa sa, sa m te plante a e pa sa, sa m te tann nan se pa rezilta sa sa l ye. M santi mesye yo desann ak lafwa mesye yo genyen, m santi mesye yo, yo gon adorasyon y ap chante. Paske si l wè y ap mache anndan, yo gon bagay y ap regle. Paske wè si l wè y ap mache anndan, si yo pa ap lapriyè y ap chante. M santi mesye yo, yo gon adorasyon y ap bouri nan kè yo. Tout lavi se kou chemen ladan gen anpil danje. Li pral di. Si nou vle fè chimen sa. M pa konn ki wout ou vle pase ou menm. Se toujou jwenn yon moun kondwi epi swiv li pazapa. M pa chante m ap chante, men fò n pran lòt stwòf la. Oh, bon sove. Li kondwi. Ou pap ka ale pou kont ou. Gen twòp pyèj atè a, ou pap ka ale pou kont ou. Ou gen twòp pyèj ki atè, ou pap ka ale pou kont ou. Ou pa efò, ou pa ka fè, ou ka fè efò, men ou pap ka ale. W ap rive yon kote, w ap tonbe kanmenm. Ènmi ap rale, w ap tonbe. Bondye beni nou. Bondye beni ou. Wa Nebikadneza ap di, mwen se kat moun ki anba, mesye. E mesye yo pral di non, se twa moun nou te lage. Epi di mesye, ta sanble m fè yon erè. Paske se kat moun m wè k ap mache. E m gon moun m vle di w, nan dosye w la, ou pa pou kont ou ladan l, Dye akonpanye w, tande. Gon moun m vle di Dye akonpanye w nan dosye w la, tande. Menm lè w wè moman an parèt di, Dye akonpanye w ladan l, tande. E si Dye t ap mache lwen w kounye a, men mande nan omnipotent Dye, nan omniscient, se pou l mache pi pre avè w nan dosye w la. Paske gen bagay ou ladan l, si Dye mache lwen w, si l pa plonje avè w nan dife a, ou p ap ka soti. Epi li pral di, gade, wè Bondye mesye sa yo, atravè mesye yo. Li pral di moun sa ke m wè anba mesye, li pa sanble a mesye m te lage yo. E se vre, li pa sanble avèk moun isiba, li pa sanble yon moun ke m konn wè ditou. Epi l pral di reyèlman, Bondye pa mesye sa yo, se yo nou dwe adore. E sa k fè m di w gen de pozisyon lè w pran l pou Bondye, gen moun ki pral wè Bondye atravè de ou. Ou konnen gen moun ki poko ka wè Bondye jiskaprezan. E sa k fè m vle di chak de nou dakò, nou di nou se kretyen, nou dakò sakrifye nou atravè lafwa, gade, kontinye kenbe lafwa, tande, paske gen moun k ap wè Bondye se atravè de nou, gen moun k ap wè Bondye se atravè de sajès ou, gen moun k ap wè Bondye se atravè jan w pale a moun, gen moun k ap wè Bondye se atravè repons w ap bay moun, gen moun k ap wè Bondye se atravè jan w reyaji ak moun, se daprè jan lè w bò kote yon moun, kòman l wè langaj la frape, epi l ap di sètènman wi, entèl s on kretyen, e m ka fè wout sa a. Di wa a pral dakò ke gon Bondye ki egziste vrèman. Lè a kouri a chera, nou te di nou p ap kenbe w, nou gentan pran yon pakèt tan. Mesye yo anpil si m ta pran nou. M ta pale w de kèlke grenn ewo dan lafwa. Si n t ap avanse pou n t al pran pou sèvitè Danyèl ke jete misye nan fòs lyon an, ke jete l nan kondisyon pou lyon devore malere a, e ak lafwa, sèvitè a soti sen e sòf. Maten an, an gwo, si m pase tout wout sa yo, se pou m ta di w, menm lè w wè moman yo difisil, kenbe lafwa, tande. Menm lè w wè pakou yo tris, kenbe lafwa. Pa di paske m legliz, m pa ta dwe sibi sa yo. M te vle pale w de kèlke grenn nan ewo sa yo. M te vle pale w kèlke grenn nan ewo sa yo ki te dakò fè sakrifis sa yo rele lafwa. Yo pral rekonèt Danyèl s on gran. Men se aprè l fin pase tout tan enpèsi sa yo, li dakò kenbe lafwa. De mesye yo nan prizon, men nèg yo dakò, malgre yo nan prizon, men yo kontinye kenbe lafwa. Pòl ak Silas. Mesye yo kenbe lafwa, e malgre yo nan prizon, gen moun lè l nan prizon, premye sa l fè, l dekouraje, li prèske anvi kite sa. Men mesye sa yo nan prizon, men mesye kontinye ap adore. Paske mesye yo konnen to ou ta, yo gon randevou ki se lafwa. Yo gon wi yo te di yon lè. Dam pèt desann yon kondisyon kò. Malgre eta l ye a nan moman, se pa eta l ta dwe mache sou moun. Paske nan moman se yon kote l ta dwe rete. Epi dam pèt desann rive yon kote pou vin pran nouvèl Jezi Kris gen pou l pase. Epi l di, gade jan sa ye, kèlkeswa jan sa ye, lafwa m di m si m touche granmoun sa a, m ap soulaje. Jodi a m konprann ou ka pa ka wè Bondye fizikman e wè li. Men m vin di w aji lafwa, tande. Batime avèg depi 38 an. E Batime ap rele, epi lòt mesye ap di, Batime, fèmen bouch ou! Mèt la p ap tande w kote w ye a. Men m vin di w, zòrèy mèt la pa bouche pou l tande kri w. E men mèt la pa twò long pou l lonje pou l delivre w. Batime dakò, l kontinye rele pi fò. Ou konnen finalman, Batime, mèt la oblije di l, gade, di l vin jwenn mwen. E sa k fè m p ap pran tan pou m di, wè si w kenbe lafwa. Nan menm moun ki kanpe anfas ou yo, se yo Dye pral itilize pou ou menm pou al manevre yo lè w fin rive kote l pral avè w la. Menm moun k ap di Batime fèmen bouch li yo, se menm moun sa yo Dye itilize pou l di rele Batime, di l vin jwenn. Menm moun ki leve kont ou yo pa vle w avanse yo. Dye gen pou l itilize menm moun sa yo pou fè pon pou w ka travèse. Menm moun ki ta renmen wè lavi w fini yo, Dye gen pou l itilize menm moun sa yo pou fè pon pou ou pase. Nou rive nan lè nou dwe kanpe. Gen yon moman k pral rive, m gen yon bagay Dye vle fè pou mwen. Epi, m pa konprann sa mwen menm. Sof ke m wè m nan lari, m pa konn pouki m nan lari. Epi Dye gen yon kote l vle travèse ansanm avèk mwen. Epi m pral rive yon kote, kote m pral rive a, se la gen yon diskisyon pale anpil. Lè m rive, pou sajès pa m m toujou genyen, diskisyon an kanpe. Poutan diskisyon k ap fèt nan moman, se diskisyon kont mwen. M rive m pale ak sajès mwen, m kòmsi se yon moun ki vin chèche yon bagay. Epi m jwenn sa k ap bon pou mwen an, epi m pran, epi m deplase m ale. M panse l se yon jwa pou mwen jodi a. E sa k fè m ap vin di w, pa dekouraje, tande. Lè lavi a parèt difisil, kontinye kenbe lafwa. Ou te konn lapriyè twa fwa, kat fwa, epi w wè pwoblèm yo ap ogmante. Olye w vin priye yon fwa, priye senk fwa, priye sis fwa, priye sèt fwa, tande. Paske se moun ki kenbe fèm. Se moun ki dakò lite jiska lafen. Se yo k ap eritye wayòm syèl la. N ap fini pou n di w, ak lafwa, Bondye ka chanje moman difisil yo an moman fasil. Ak lafwa, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Sara goumen anpil se vre li pran imilyasyon men Dye te gon plan pou Sara. Joseph pran pil frap nan men fanmil yo men pa bliye aprè desepsyon an Dye dakò poul fè resepsyon an pou chak grenn moun sa yo. Daniel jete poul pèdi. Men l leve an dinite. Twa jèn Ebre yo, yo lage mesye yo pou yo kangrennen boule. Men Dye te dakò pran swen mesye sa yo. E se alèd de mesye sa yo, pèp la pral konnen men ki Bondye reyèl ke yo ta dwe adore. M pa konn ki valè pakou difisil ke w travèse deja, men m vin di w, ak lafwa, Dye ka fè wout. M vin di w ak lafwa, pa gen anyen ki enposib. M vin di w ak lafwa, Dye ka chanje sitiyasyon yo. Ak lafwa, Dye ka chanje moman difisil yo an moman fasil pou ou.